Bonjou, bonswa lemond, bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Kòman kowonaviris la ap evolye nan milye pa w la, nan zòn pa w la? Kòman ou konsevwa konfinman sa a? Kòman ou wè bagay yo? Kòman bagay yo ye bò kote pa w? Sa k ap fèt? Aswè a, m vin fon ti pale avèk ou pou m mande w ret lakay ou, menm lè ke m konnen bagay yo di wi, ret lakay la, se pa yon bagay ki jwèt non. Lè w fè 5 jou, ou fè 5 jou, 10 jou lakay, bagay yo pa blag, bagay yo pa jwèt. Men reziye w, ret lakay la, se pou sante w, se pou byennèt ou. Lè w ret lakay ou, l ap bon pou ou, l ap bon pou fanmi w. Ou menm ki pa vle ret lakay ou, sot nan lari, ou kwaze avèk kowonaviris, pa bliye gon bagay k ap fè aktyalite nan moman an. Se nèg sèkèy yo. Depi w sot nan lari a, ou kwaze ak kowonaviris la, ou antre lakay ou, m pa bezwen di w anyen ankò. Nèg sèkèy yo deja nan pòt la ap tann ou. Sa vle di si w pa vle. Nèg sèkèy yo deja nan pòt la ap tann ou. Sa vle di si w pa vle pou nèg sèkèy yo anbrase avè w, se ret lakay ou, ret nan konfinman an, respekte konsiy otorite yo, epi lè bagay yo pase, w ap gen vi, w ap tounen nan lari ankò, w ap fè tout bagay yo menm jan w te konn fè yo a. Nèg sèkèy yo, m te panse nèg sèkèy yo se te yon bagay blag. Mwen, mwen te panse se bagay kòmsi nèg, se te videyo moun te travay, m pa t kwè nan yo. Jodi an, daprè rechèch mwen fè, nèg sèkèy yo se yon gwoup nèg ki la espesyalman pou sa. Nèg yo la pou sa, lè gon antèman, yo rele nèg yo. Pa egzanp, lakay nou, nou konn di, lè yon mò pa vle al nan simityè oubyen moun yo konn pa, mò a pa gen moun pou leve l, oubyen mò a konn vle se yon moun ki pou pote l espesyalman. Ebyen nèg sèkèy yo menm se yon gwoup nèg ki la pou sa. Si gon moun ki mouri, m ta ka di se dyab ki manje l, oubyen se malfektè ki fè l yon bagay ki mal, ebyen nèg sèkèy yo, yo la, yo la, yo pou pot mò sa a nan simityè. Bon, sa ka rive gon rezon pèsonèl, m pa konnen. Nèg sèkèy yo, yo konn pran yo, lè yon gran nèg mouri, yo fon fèt. Yo rele nèg sèkèy yo, paske nèg yo konn danse, nèg yo chèlbè, ou ka wè sa nan videyo, nèg yo bwodè. Nan fen videyo a, m pral poste nèg sèkèy yo pou ou, pou m moutre w jan nèg sèkèy yo menm, yo pa jwe. Se sa k fè m vin di w aswè a, rete anndan lakay ou, pa soti nan lari a san bezwen. Remak m fè ankò, Ayisyen nan Chili. Tèt nou pa, zòrèy nou pa dwe pi long ke tèt nou. Tèt nou pa dwe pi di. Chak moun rete lakay ou, pa al fè gwoup nan jwe domino, pa al fè gwoup nan bwè tafya. Ou ka bwè tafya lakay ou. Lavi pi bon. Otorite sanitè yo gentan di gen konbyen moun ki gen kowonaviris, konbyen ayisyen ki gen kowonaviris nan Chili. Nou ret lakay nou ayisyen, pran prekosyon. Etazini, gade, li vin nan tèt lis la tèlman li gen moun ki enfekte, moun ki mouri. Nou di nwa pa pran maladi a, ebyen gen anpil moun ki mouri Etazini se moun nwa yo ye. Nou ret lakay nou, ret ak fanmi nou, pa soti san bezwen. Pa ale kote pou nou al rankontre avèk gwoup moun pou nou nan pwoblèm. Lòt grenn bagay pou m fini, m wè leta ayisyen mande pou nou rete nan konfinman, pou nou rete an karantèn. M se vre m konnen bagay yo pa bon. Nou pa gen manje pou nou manje. Se nan lari a nou degaje nou fè kòb nou se vre. Chofè machin, chofè kamyonèt, chofè bis. Nou rete lakay nou, m konnen bagay la di se vre. Men nou reziye nou. Tankou prezidan Preval te di yon lè. Medam ki gen mès kabann yo, m ap wè sa n ap fè nan moman an, èske se deyò lari a n pral dòmi? Ou menm ki pa t kanpe sou anyen, ki t ap mache di konsa wi se travay di ki fè w fatige ou pa ka bay madanm nan anyen. Enben jodi a, ou nan konfinman patnè, ou pa fatige. M ap wè kisa w ap bay. M ta renmen tande w. M ta renmen tande vwa w k ap di, wi, se fatige m fatige cheri, m pa ka bay anyen. Ou si e fatige w fatige ou pa ka bay anyen. Enben ou nan konfinman kounye a ou pa fatige ou pa al travay. Enben kounye a la m panse fò w ta ka bay madanm nan bon randman. Pa bliye, pandan w ap bay bon randman an tou.